What up, sa k ap fèt, sa k ap fèt, m salye nou tout, e kèlkeswa kote n ap gade videyo sa, m ap di nou tout, byenvini, byenvini sou chanèl la. Donk, 31 desanm, so, 31 desanm 2000, 31 desanm 2021, nou pral pran 2022, e 2021 an pa t osi fasil ke sa, e 2022 an, nou pa konnen kisa l ap pote, pa gen moun ki konnen dirèkteman kisa 2022 ap pote, men, e 2022 kapab gen yon, alò, e pa konnen m konnen, men 2022 kapab yon reziltant de kisa w fè pandan 2021. Menm jan, 2021, ok, 2021 se yon reziltant de 2020. Sa vle di, gen anpil moun, e pandan ane 2020 an, se si ke pandan ane 2020 an, se si ke ki travèse yon sitiyasyon vrèman difisil, gen moun fanmi yo malad, gen moun ki te malad nan kowonaviris lan, gen moun tou kòmsi ki te nan sitiyasyon vrèman difisil. Men, sa ki enpòtan an, se ke si ou travèse sitiyasyon sa, se ke ou pa nan menm sitiyasyon an pou 2022 an, se byen. Si ke ou ta travèse sitiyasyon sa, ou pa ta nan menm sitiyasyon, ou pa ta pase menm sitiyasyon 2021 an oubyen 2020 an, an 2022, li t ap byen. Men sa ki enpòtan an, se ke gen yon bagay yo rele distraksyon. Distraksyon, ki sa l ye? Distraksyon an, se yon ansanm de bagay kòmsi k ap pase, yon ansanm de bagay k ap pase nan je w ki atire atansyon, ki kenbe w fokis sou li, pandan ke pou kapab bliye lòt bagay kòmsi k ap vini petèt ki kapab pozitif pou ou, oubyen tou ki te kapab negatif pou ou. Nou konprann sa? Yon bagay yo rele distraksyon. E youn nan distraksyon ki genyen, ki egziste, ki kreye anpil pwoblèm san moun yo pa menm rann yo kont, se lòske kòmsi yo vin twouve yo nan sitiyasyon, se la kounye a li pral twò ta pou yo, swa l gon enpak negatif oubyen pozitif sou yo, e lè sa yo pral rann yo kont ke vrèman vre yo te santi yo pyeje. Ebyen, rezo sosyo se youn nan distraksyon ki genyen. E distraksyon sa, rezo sosyo fè ke ou bliye antouraj ou, ou bliye sa k ap pase, ou bliye sa k pral pase. Li rann ou pa fokis oubyen li fè w aksepte sa sosyalman e li vle w aksepte. Kidonk, gen anpil moun ki viktim de rezo sosyo, gen anpil moun rezon pou yon lòt. Wè sa a se yon tren. I'm sorry about that. M ap fè nou konnen ke la, wè mwen nan yon pak. Pak la se nan menm kote m rete an, se yon pak ki la, an menm tan gen yon tren ki pase sou kote l, e an menm tan pisin nan la, se la m konn benyen an. So, rezo sosyo se yon distraksyon ki de bon ou de move ki kapab kreye yon pakèt enpak nan lavi nou. Men konsa tou, rezo sosyo tou, pou anpil moun, li pèmèt ke moun nan evolye de pa finansyèman, sosyalman, ou wè sa m di w la, ekonomikman, li pèmèt ou evolye, li pèmèt ou kòmsi ou fon pa. Ok? Ane 2022, ane 2022, sa ki enpòtan e ki ekstrèmeman enpòtan pou chak moun ki pral wè ane 2022 sa, sa ka rive kòmsi ou sòti la jodi 31 desanm nan, ou pa wè 2022. Konprann sa m vle di w? Sa ka rive ou pa wè 2022, men sa ka rive tou ou wè 2022. Men sa ki enpòtan an, se ke 2022 sa fò n pran n trè o serye, sosyalman, ekonomikman. Fòk nou pran n trè o serye. Paske gen anpil bagay ki ka pase ladan l, gen anpil bagay ki ka pase an 2022. Petèt anpil moun pa distraksyon sou rezo sosyo oubyen antouraj kapab fè ke, enfliyans antouraj kapab fè ke ou pa catch li. Gen anpil bagay ki ka pase. de bon ou de move, an 2022, ki kapab fè nou regrèt vi nou. Anpil bagay ki ka pase an 2022 ki kapab fè, san ke m pa vle yon pwofèt malè, men m ap di gen anpil bagay ki ka rive an 2022. Mond lan ap chanje an 2000, ka chanje an 2022 nan men w la san w pa menm rann ou kont, just like that. So, fòk nou entèlijan, ok? Fòk nou trè entèlijan, fòk nou, m p ap di depase smart ankò, m pa di nou pou n al fou, but men fòk nou trè entèlijan pou ke nou kòmsi nou sène kèk reyalite ki kapab bon pou nou. Paske nou wè kowonaviris la pase, Bondye fè pou mwen m pa malad, m pa enfekte ladan l. Rezon se paske m ap etidye kòmsi m ap etidye e m toujou ap etidye anviwònman, m toujou ap etidye mond lan, m toujou ap kòmsi ap panse. Chak fen dane m toujou ap panse. Menm jan an 2010 Ayiti, chak fen dane m te toujou ap panse kòmsi, hey, moun yo twò kontan pou ane a ale, moun yo twò kontan pou ane a, pou lòt ane an vini, but yo pa menm reflechi sou èske vrèman vre nou prè pou nou fè fas avèk ane k pral vini an, de bon ou de move. Donk mwen menm m pa janm excited lè yon ane pral fini oubyen yon lòt ane pral rantre, paske m pa konnen sa lòt ane an pral pote. Donk, moun ki kwè nan Bondye yo, m kwè tou nan Bondye, ka lage tout bagay yo nan men Bondye, men Labib di w priye, veye. Ok? So, antretan m ap di nou ke mwen, m ap fini nan videyo sa pou m di ke, definitivman, sa se tout bon. Ok, sa se tout bon. M fin a studio. So, men gen kèk tan, m pral pran, kòmsi pou fresh air, kòmsi pou stress tou, m pral eseye fè videyo outside, yon fason kòmsi pou m kapab respire pi byen, pou m kapab retire kèk stress, paske m p ap ba nou manti, sa k rive nan makèt la, se bagay kòmsi menn ki kapab fè w, ki te ka fè w fou. Men, sa ki enpòtan se ke ou ka poze pyon, petèt pou 2022 pou w ka rekipere 2021. Ay, se konsa m kite nou. M salye tout moun. Bòn ane e Happy New Year. Pou sa m pa t gentan di Joyeux Noël, m pa konnen si te gen Noël tou anyways. E sa m pa t gentan di Joyeux Noël, de toute façon, Joyeux Noël. E mieux vaut tard que jamais. Joyeux Noël epi kenbe la. Ado Money li ye, l ap toujou ret Ado Money. Ay.